Ou si tèlman bèl jodi a, mezanmi. Ou wè m gen 5 an marye avè w, m pa janm regrèt paske. A cheri, pou ta fè kè m kontan la, iPhone nan pou ta achte ban mwen. A cheri, m pito pale, m pap ka achte iPhone nan pou ou. Cheri, ou konnen m renmen w, tout bagay ou mande m ba ou. Men, ok, kay sa e yon gwo kay m ap fè pou nou viv, ou ka vin a fanmi w nan kay la, ou konnen fò m fin fè yon bagay anvan anvan m fè lòt. Fò m fin fè kay la anvan. Talè cheri. Alo? Anita? Kòman w ye la? Anita? M ap vin. Ah, w ap tann mwen devan an? Enben ok, m ap vin kote w. Oh, sa k pase? Sa k pase manzè la? Kòman w fè ap trete m Anita menm? Non, non. Ah, ok. Anben gade non, m ap tann ou la, wi. Cheri, Anita k rele m, m ba l kote Anita k rele m. Anita k rele w? Cheri, ou tande m di Anita kounye a w ap di Anita k rele m. Kè m deja pa kontan pa ban m iPhone. Anben ok, kòm e Anita w di k rele w, e zanmi w li ye, ou mèt ale. Enben ok, m ap vini. Manzè poko janm fini non. Oh! Bonswa cheri, kòman w ye la? Sa k ap fèt la? Anfòm man? Anfòm wi. Sa k pase menm? La. E pa talè ou mande m, ou di m Anita, ou konprann m, ou fè m Ah cheri, ou konnen m te ba w mawozo a. Mwen oblije di Anita, ou konnen m pa ka di m pa ka site non. Ah ok, sa e sa m ap di apre lè m vin mande w, oh, e pa w trete m Anita? E lè sa m mande w di m se te bò kote w la. Depi mawozo a la m oblije. Sa k ap fèt menm kot bagay yo, kòman tout bagay yo anfòm? Non la tout bagay anfòm. Cheri, m gon move nouvèl pou ou la. Kòman move nouvèl la? M pa wè kòman pou m kòmanse pou m di bagay sa. Ou konnen m te pwomèt ou iPhone nan? Wi, mwen iPhone nan m ap tann. Gya m di wè, gya m ap vin kote m la. Si m pa jwenn iPhone nan, gya m ap gen kòb la pou m al achte iPhone nan. Anben mawozo a pa ban m kòb la non. Sa gen la cheri? Non, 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 ey, non. Wè la, ou gentan fè m move anpil la. Anben, e pou iPhone ou te renmen avè m? Valè bagay m ba ou, m achte tenis mete nan pye w, m achte pantalon met sou, m achte boksè, m achte chenn, epi pou iPhone. Non, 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 pa mwen, pa mwen. Wè, dja m pa kontan menm, menm, menm la. Dja mwen menm te gen kondisyon iPhone ansanm avè w. Dja, ou te di m konsa, swa ou pot iPhone nan mwen oubyen ou pot kòb la ban mwen. E di m di m p ap ba w iPhone nan? Men kote l, kote l, e li menm pa di m di m p ap ba w, w ap tann mwen. Bon m di w mèsi avè w, ou pa tande se kay la l ap fin fè pou mwen. Wè, wè, apati de jodi a, dja, mwen menm avè w. An ou kite m poutèt iPhone nan? Gade, se ra sa. Mwen menm avè w, dja nou pa ansanm ankò. Poutèt iPhone nan wi. Cheri a bon ale. Se pa talè cheri m wè m ap vin ansanm avè w, m ansanm avè w, ou kenbe menm epi ou met lòt bò. Sa gen, ou renmen lòt bò menm? Bonswa. Oh, gade istwa. Ou pa wè kiyès ki devan la? Bòs ou k devan la, bòs ou. Talè, wi, talè. Ou gen machin cheri? Li konnen. Gade cheri, m gen nenpòt mwa edmi wi men depi m pa ansanm avèk ti manzè, ou tande l ap vini pou bòs, bòs ou kisa? A kiyès ou pa ansanm? Avè w menm, avè w. Mwen ki te di w m kite w? Kiyès ki gason? Mwen menm oubyen ou menm? M pa t ko di w m kite w. E pou sik mwen ye nan djòl mwen pou fanm yo tcheke w. E pa lè sa, e pa lè sa. M ap kòmanse dezabiye w. Non men kite l vin fè sa l ap fè a. Ayayay! Kite l vin fè l. Anhan! Sa m wè la? Cheri vòlè wi. On chen tout nèt. Ah, ou k vòlè a? Non, ou k vòlè a. Kiyès ki vòlè a? M ap rele polis pou ou. Ou mache sa wi cheri. Ah, tande, e te vòlè kounya e achte w achte l pou li. Mache l pou vòlè t ap pran l nan men. Wi. Non, mezanmi, esplike m sa k ap pase la, esplike m. Ay, sa k ap pase a ou vle konnen? Wi, m bezwen konnen. Fanm mwen li ye, patnè. Kiyès ki fanm ou an? Fanm ou? 5 an m genyen depi m marye a manzè wi. Sa e nan mouda w, manzè e fanm mwen li ye frè m. Manzè e fanm mwen li ye. E pa vre cheri, e pa vre. Anben pou misye yo ta pa fè iPhone nan. Ki iPhone cheri, ann ale pa okipe l ap vin di konsa fanm ou. Mwen menm ki fanm ou, premye fwa m wè w wi mesye. Premye fwa w wè m? Ann ale cheri. Ki kote w prale? Li di m ba n ale w ap di l kote l prale. Gade yon tenten w ap goumen avè m. Ou di m ou di m ou prale kote. Madanm a, gade yon tenten mezanmi, gade yon tenten. Gade yon tenten, gade, gade. Hey! Woy! Jodi a la, nou te gen pou nou t al bwè yon ti byè nan plaj la, men, ou konnen, pa rapò de lajan m pa jwenn nan, m oblije. Se pa fòt mwen. Ebyen, si nou pa ka ale jodi a, n a al yon lòt jou, sa pa anyen non. E pou sa m renmen w, petèt ou toujou konprann mwen. Manti. Pli hey! Sa k pase misye la, cheri? Misye k pase a? Pa di m tande l di yon lang la, e kòmsi se yon lang an anglè bagay, li pli he. Moun nan ap pase l ap di afè l tou la, m di sa k pase. Sa m konnen? M pa konnen, m pa konn mesye a. Alò vin gade w gen dwa konprann silogan, ou pa konprann. M pa konnen, m pa konprann bagay sa. Anben, men cheri, lòt dimanch nou pral bwè byè a. Plip plip! Ah non. Sa se yon gwo derespektan li ye. Kisa? Nèg la pa ka pase, li konn m ap pale avèk mennaj mwen epi pou l parèt pou l premyèman l pase, li di pli he. Ou pa eklere misye ap bwè, ou pa wè se yon moun ki sou l ye? Men m pa wè boutèy sa k nan men l nan cheri, m wè sanble yon boutèy dlo. Yon boutèy dlo, ou gintan verifye ou wè se yon boutèy dlo k nan men l? Bon men l retounen pase la ankò, li di plip plip. Kòman? Enben chak moun ou wè nan lari ap pale vin sou mwen. Non, nan ka sa, sa egzajere, mwen gon patnè lòt bò la, m pral mande l kisa sa vle di. Souple ale non, ale non. Sa misye la? Sa misye la? Ou lèd, sa ou lèd konsa menm? Lèd? Mwen kiyès ki fè w? Ou pi lèd pase m. Ou pa gad nan glas menm? Si m pa nan glas. Gadon koze. M pral pran telefòn nan lakay la m montre w foto m menm. W ap tou kraze telefòn nan. Ado, ado. Ou gason pase m menm. Kote w fè? Pa tande w papa. Ki moun ki fè w? Ou menm, ou kote lopital, ou kote lopital. M kwè se yon rejò ye. M kwè rejò ye. Ou kote lopital papa. Mwen m ba si m pi lèd pase w m bwè pwazon. Si m pi lèd pase w m bwè pwazon. Nèg k ap di m lèd. Ye, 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 sa gen la, gen la misye. Poze la, poze la, misye. La. Wi, la, nèg yo poze la. Ah, la. Pa gen pwoblèm, la, pa poze la, men. Monchè, m vin kote nou la, eskize m, m detounen nou, kòm m te jwenn nou ap pale. Pa gen pwoblèm, monchè, baz pou ou. M chita lòt bò a la ansanm avèk mennaj mwen. N ap fè ti dyalòg bay. Men, li gon patnè k vin parèt. Misye ap pase. Misye pase devan nou an. Misye di, plihe! Plihe! Yo rate w! E sa sa vle di? Yo rate w. Ha, ok, m pa gen pwoblèm non. M pa gen pwoblèm avèk yo rate w la. Petèt yo rate w la, sa se yon pawòl ki trè senp li ye. Ou gen dwa tann pèlen pou yon bèt, ou gen dwa pa pran ou rate l. Ok, pa gen pwoblèm. Men si toutfwa, li vin retounen, li pase ankò, li di plip plip! Kòman l di? Plip plip! Sa sa vle di? Hey! Yo manje madanm ou, frè. Kisa? Yo manje madanm ou. E kaka. Pa gen dola? Tonbe la, wi, men. Pa Pa gen dola? Pa gen moun, nèg lan jis poze, wi. Louko, wi, Louko, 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 Louko. Hey, sa l gen la? Sa nou fè l la? Misye tonbe dispoze la, men m pa konn sa k pase. Pa gen dola? Ban m al dèt, ban m al dèt. Ale non, fè sa non. Yo men, ann sove lavi nèg la non men. Louko! Yo men. M pa janm vini, m oblije sove lavi patnè m nan, fò m sove lavi l. M pa rete patnè a mouri non men, fò m sove lavi li. Ye, nèg la tonbe la men. Yo men, Louko, sa k pase w men? Sa w gen la men? Ou anfòm? Sa k gen la mesye? Sa w gen men? Ou poze men? Wi m anfòm wi. E sa w gen papa? M ta bwè yon ti dlo. Ba misye, ba misye bwè. Ba misye bwè. Ann fè m la mesye. Enben fò m te sove lavi w apa, yon pipi li ye wi. M wè l gon ti gou sale sikre. Men pipi li fò m te sove lavi w wi. Epi, Sa m te gen la? Sa w te gen la? Ou te dispoze, madanm Ou te vin kote nou mande nou enfòmasyon, nou bay patrimòn. Madanm mwen yo manje. Yo manje madanm. Mesye, m pa.